Abòne La Konfyans Toto yo, kòman nou ye? Yè bòlèt la fè nou di tò, bòlèt la fè nou di tò. Yè maten nou te bay premye lo, men yè swa nou pase akote. Men jodi a nou vini pou nou repare erè sa. Abòne a chanèl la, like videyo, pataje l bay lòt moun pou yo rejwenn chanèl sa. Chanèl sa la pou ede w, ou menm w ap ede nou tou. Peze bouton rejwenn chanèl la, pran manm chanèl la, sipòte travay la. Paske yon La Konfyans Toto pa yon jwèt. Jodi a la, nou pral fè lajan. Nou pote boul pou peze pou ou. Lajan nou pral fè, n ap fè lajan, nou pral repare erè k te fèt yè aprè midi a. Epi jodi a la, nou pote boul pou peze pou ou. Ap gen bagay, ap gen bagay. Talè n ap pote rezilta pou ou a kè kontan. Nou di m lage ta, wi m lage ta, men e pa fòt mwen. E pa fòt mwen, m te di nou sa. Tan pou m pa lage, m oblije lage a 10 è oubyen 11 è. Paske n ap gentan jwe ni Florida ni New York. Nou gen 12, 16, 54, 02, 47, 73. Epi sonje kore 43. Lè m di kore 43, jwe l pou yon 100 goud. Men kanta 12, 16, 54, 73, jwe boul sa yo a 100 dola, jwe 02, 47 a 50 dola. Jwe 616, 612, 673, 654. Boul sa, loto 3 chif sa yo y ap bay. Maryaj nou se 54 pa 12, 73 pa 47, 16 pa 54, 12 pa 16. E w ap fè loto 4 chif la menm jan. 54 12, 73 47, w ap fè ni maryaj ni loto. Nou gen boul pè sa yo ki se 22, 77, 66, 11. E mezanmanm, jodi a 12, yo ka ba w 22. E 40 rale 77, 90 rale 77, yo ka ba w 77. 11, jodi a 12, yo ka mwens 1, yo ba w 11. E nou gen 66 ki an reta, ki te sipoze soti yè. Nou pèdi pou yon pwen kote nou bay 66 pou nou kraze, yo ba nou 67. Yo gen dwa retire pwen an jodi a epi yo ba nou 66 la. E pa bliye fèt Sen Joachen k ap fete 19 out, boul li se 16 76 19 04. Se sa k fè boul yo ap soti konsa. Al gad boul sen yo sou chanèl la pou nou fè lajan. Boul sen pou mwad out la. Gade videyo sa. Boul ki di 6 boul ki soti plis nan semèn nan. Gade videyo sa, n ap wè ki boul pou nou jwe chak jou yo. Si nou pa vle jwe avè m oubyen n ap pran boul m bay pou nou marye a yon boul, al pran sou chanèl la, n ap wè 6 boul ki soti lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Boul sa yo, chak semèn yo toujou tonbe. Chak semèn, n ap wè lendi te gen.